Salut tout moun, n ap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Jodi a mwen pote pou nou top 10 pozisyon ou ka pran avèk mennaj ou oubyen madanm ou lè w ap fè bagay avè l. N ap raple w, se pozisyon sa yo medam yo plis renmen. N ap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e n ap bat yon gwo bravo ak ou menm k ap gade videyo sa ki pral abòne kounya menm. Ou gen enterè pou abòne paske lòt semèn n ap vin a anpil prim pou fanatik yo. N ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Jan m te di l nan entwodiksyon videyo a, jodi a mwen pote pou nou 10 pozisyon ou ka pran ak mennaj ou oubyen ak madanm ou lè n ap fè bagay. Pyès gason pa bezwen yon ekspè pou enpresyone mennaj ou oubyen madanm ou sou kabann. Sèlman sa mande pou gen plis varyete ak imajinasyon nan sa w ap fè a. Daprè plizyè sondaj ki fèt e ak kèk eksperyans ki fèt tou, mwen pote pou nou videyo sa a e mwen envite nou pran kaye nou ak plim nou pou nou ka wè pozisyon medam yo plis renmen yo. An dizyèm pozisyon nou jwenn le cadenas. Pou pran pozisyon sa a, fi a ka chita sou bò yon tab, yon biwo, yon machin a lave, brèf, sou nenpòt bagay ki solid ou ka apiye nan kote w twouve w la. E gason an li menm li dwe kanpe devan fi a, jan n ap gade l nan videyo a. Fi a pase janm li nan senti gason an, epi li kite l men l sou sa li apiye a pou l kapab pran fòs. Anpil nan nou fè l deja, men nou te ka pa t konn non l. Avantaj fi a jwenn ladan l se paske li ka gide mouvman patnè li ak janm li. An nevyèm pozisyon nou jwenn le bateau ivre. Nan pozisyon sa a, fanm nan kouche sou do jan n ap gade l nan foto a, li mete 2 pye l anlè e li apiye sou patnè li a ki ajenou, nan ka sa a n ap pale de gason an. Li fè yon ti leve fès li tou piti e mesye a fè yon ti soutni fès li pou l ba l yon ti apui. Fi renmen pozisyon sa a anpil paske li gen kontwòl penetrasyon an, sèlman li pa ka reziste pou lontan. An uityèm pozisyon, nou jwenn la pieuvre. Nan pozisyon sa a, fanm nan alonje sou do jan n ap gade l nan videyo a. Li mete janm li sou epòl patnè li a e lòt janm nan nan jenou mesye a. Gen anpil fi ki renmen pozisyon sa a paske li stimile klitoris li anpil e li mete plis plezi. Men, sèl sa li genyen kòm dezavantaj, li fè l fatige rapid. An setyèm pozisyon, nou jwenn l'acte de retour. Sa nou rele bakchat nan langaj pa nou an, se youn nan pozisyon ke fanm yo renmen anpil. Anfèt, se sa k fè li plase yon ti jan pi wo nan top 10 la. Fi a kanpe e li bay patnè li a do, li mete men n sou yon chèz oubyen sou pan kabann ak lòt bagay toujou. Mesye a menm kenbe fi a swa nan hanch oubyen nan fès li, men pozisyon sa a pa fèt pou tout gason. An sizyèm pozisyon, nou jwenn la cavalière. Nan pozisyon sa a, gason an kouche sou do e fanm nan chita sou li, men li bay fas li devan, sa vle di nan mi an, kote figi l pa tonbe anfas mesye a, kote l ap fè va e vyen. Nan pozisyon sa a, fi a gen kontwòl tout bagay. E echanj de rega moun yo mwens prezan, sa vle di fi a pa gen kontak dirèk avèk vizaj mesye l ap fè bagay la. An senkyèm pozisyon, nou jwenn la réunion chauffée. Nan pozisyon sa a, gason an chita sou yon chèz, jan n ap gade l nan videyo a. E se fi a ki chita sou li. Li pran apui sou pye l oubyen sou men l pou l ka fè va e vyen, e nèg la menm ka itilize men l pou l ka pase sou sen fi a. Medam yo renmen pozisyon sa a paske ou ka pase men w nan klitoris la an menm tan, men sof ke li trè fatigan paske kwis li yo ap febli. An katriyèm pozisyon, nou jwenn le missionnaire. Konsidere kòm pozisyon ki plis klasik e plis popilè nan mond lan, li twouve l an katriyèm pozisyon. Fi a kouche sou do e gason an kouche sou li e penetrasyon an fèt natirèlman e byen fasil. Sa k bon nan pozisyon sa a, yo ka pale ansanm, fè echanj beze, pale nan zòrèy lòt e gen plis sansasyon nan sans sa a puiske gen echanj vizaj a vizaj. Men sa ki rive nan pozisyon sa a, le pli souvan gason an renmen pa dire paske sa li sansyèl anpil. An twazyèm pozisyon, nou jwenn le Sphinx oubyen Kama Sutra. Nan pozisyon sa a, demwazèl la oubyen madanm nan kouche sou vant Epi li fè yon ti ouvè pye l pou fasilite penetrasyon an. E mesye a kouche sou li. Medam yo renmen pozisyon sa a pou sansyalite l ak dousè l. An dezyèm pozisyon, nou jwenn la cuillère. Jan non an di l la, se youn nan pozisyon fanm yo plis renmen e apresye jan n ap gade l nan videyo sa. Fi a kouche sou ka avèk pye l akokiye jan nou di l nan lang pa nou pou l ka fasilite penetrasyon an. E mesye a pase men l bò kou li pou l ka pase men l sou sen l. Se pozisyon ideyal pou fanm ansent oubyen fanm ki fatige e ki vle satisfè mari l. Kidonk, medam, jodi a nou aprann pozisyon sa yon fason aske pou nou pa janm di mari nou nou fatige oubyen nou ansent nou pa ka fè bagay. An premyè pozisyon, nou jwenn la levrette. Se pozisyon ki pi senp e plis efikas. E se youn nan pozisyon plis fanm renmen. Nan ka sa a, fi a mete l sou 4 pat, sa nou renmen di an kreyòl, e mesye a mete l ajenou pa dèryè, sa ki fè aparèy jenital gason an rive pi lwen e ki trè bon pou gason ki gen peni yo ki pa twò gwo. Anpil fi ki renmen gason fè bagay di avèk yo tonbe anpil pou pozisyon sa. Men, gen anpil tou ki twouve l yon ti jan bestyal. Kidonk, mesye dam, nou ka chwazi sa nou renmen an. Mèsi a tout moun ki gade videyo a rive jis nan bout li. Si ou renmen travay n ap fè a, abòne ak chanèl la epi aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Pa neglije kite yon kòmantè pou di nou ki pozisyon ou plis renmen nan tout sa mwen sot site la yo. E tou, di nou poukisa se li ou renmen, kisa k fè ou renmen l konsa. Menm si mwen konnen nan kominote pa nou an fè bagay se yon sijè ki tabou, anpil moun pa vle pale de li malgre yo fè l chak jou. Se sa k fè yo plis renmen fè l nan fè nwa. Nou ka twouve mwen oze ak videyo sa a, men mwen te twouve l enpòtan pou m te fè l paske gen anpil fi ki plenyen ke mari yo oubyen mennaj yo pa inove, sa vle di yo pa janm chanje pozisyon. Kidonk, mesye, chwazi nan 10 pozisyon sa yo pou w fè l ak madanm ou. Oubyen, medam, nou ka mande sa nou renmen, si w pa vle di l sa fas a fas, voye yon videyo ba l, voye videyo sa ba li akonpanye de yon ti mesaj pou w di l kilè n ap eseye sa yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.